Finalman guys, Lanmò 100 jou resi rive nan limit li pou l mouri. Ann tande kòman l ap menase lapolis, kòman l ap menase moun, kòman l ap menase chofè moto. Pastè Amel, kochon kreyòl. Se konsa n atè a la, epi e kanaval li ye pita la. E silvouplè, chofè machin mwen yo, chofè moto m yo, tanpri cheri. Depi l fè 6 è, pa pase. Atè a rekipere, e barèt boul gwo ne a, 82 a, l ap lan tèt langyèt la. E pa pase. E lari a ap okipe ankè e pase Teriel Telus restan moun ap voye lapolis kote m pa konn si ya vini kounya la e Kenya te vini nou te ranste Kenya pa fè pra e apre Kenya Salvador e Salvador antre la. E akòz de ti elikoptè sa, e n ap sal bounda nou, e bandi, kòman se dis, kòman se dat, mwen menm yo mèt ban m 2 elikoptè sa nan zòn nan la. Mwen ap, nou genlè konnen, nou genlè konnen moun sal 2004 jòt la. Pastè Amel menm kou yon gwo kochon kreyòl. Maten an si w tande TT a 5 è di maten an, Mwen m konnen jan m sot ba fin a chawony santi sa e boul langyèt manman w. Edo nèg yo pral òganize kanaval wi nan kwadèboukè nan krèk nou humm nan kwadèboukè nan langyèt nou kanaval la jodi a demen yeah si wap voye atake m voye atake m depi kounya la pou m ka kòmanse nan batay la yeah. Nou gen dwa pran moun pou tèt langyèt mesye m rele lanmò 100 jou pa gen.